Se yon plezi pou nou fè yon ti pale ansanm avèk ou konsènan match sa ke nou prevwa òganize demen vandredi a o nivo de twazyèm sikonskripsyon de Pòtoprens pou mande lapè konparativman avèk tout sa ki ap pase o nivo twazyèm sikonskripsyon. M ap salye nou. Alò mwen menm tou se yon plezi pou mwen reponn kesyon nou jounen jodi a. Jan ke ou sot di l la, nou menm kòm sitwayen pezib, sitwayen onèt nan twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan, nou fè anpil demach pou nou fòse otorite etatik yo, pou nou fòse Leta pran responsablite li nan sitiyasyon ki ojou lejou ap anpire nan twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan. Men malerezman, afòs ke n ap fòse Leta, nou wè ke se sitiyasyon, se anpire sitiyasyon ap anpire de jou an jou. E devan sitiyasyon sa a, nou menm sitwayen angaje, notab, jenn gason, jenn fanm o nivo de twazyèm sikonskripsyon an, nou lanse on mach pasifik o nivo de twazyèm nan. N ap pran de Fontamara devan Wa Alechenn nan pou n avanse rive kote n ka rive, paske nou konn sitiyasyon zòn nan. On fason pou nou di Leta, dezòmè, nou santi ke nou endinye, nou fatige. Nou fatige wè moun twazyèm nan sispann ap mouri anba bal malfezan. Nou fatige ap mande lapè tout jounen, ap mande otorite etatik yo pou yo voye fòs de lòd nan zòn nan pou garanti sekirite byen ak vi moun. Donk nou ap pase nan faz sa a, e faz sa a se on fason pou nou di Leta nòmalman ke nou vle entansifye batay la, e n ap kòmanse konsa, e toutotan nou pa jwenn rezilta nou p ap kanpe, e toutotan nou pa jwenn rezilta n ap kontinye batay la sou lòt fòm toujou. Ok. Donk nou wè genyen de dyalòg ki antreprann avèk plizyè gwoup ki ame o nivo twazyèm sikonskripsyon an pou mande lapè. Kòman dyalòg la ye? Nan ki nivo li ap avanse la? Bon, jan ke tout moun ka konstate l la, lapè a, demand pou lapè a ap avanse seryezman, malgre mwen menm mwen pa abilite pou m pale nan kesyon sa a. Men sof ke mwen menm kòm sitwayen e kòm moun k ap pote revandikasyon twazyèm nan depi dèzane, e jodi a li ogmante e plis paske moun yo menm di m ke m se pòtpawòl twazyèm nan. Bon, m pa gen pwoblèm paske m ap konbat yon fenomèn ke tout moun santi ki pa bon. Donk, mwen menm avèk tout moun nan twazyèm nan, ke m ap pran revandikasyon pa yo, yo vle on lapè menm jan avèk mwen. Men yo pa vle on lapè makiye, yo pa vle on lapè pèpè, alò m kab di nou pa vle on lapè makiye, nou pa vle on lapè pèpè, nou pa vle on lapè kosmetik. Kote ke n al chita a mesye yo, epi yo deside yo fè lapè pou 3 mwa, 6 mwa, ou dimwens pouvwa a santi ke sa n ap mande l la pou l met pye l atè a, li pa kapab, li jije ke se lapè sa y ap mande l la k pi bon pou li, l avanse kot mesye yo, li ba yo lajan, epi yo fè lapè pou 3 mwa, pou 6 mwa, pou 1 an, epi apre sa tout moun tonbe nan menm sitiyasyon an. Nou menm nou vle on lapè ki dirab. On lapè ki dirab, on lapè ki enspire moun konfyans, kote ke se Leta a menm ki garanti la moun ke gen sekirite nan zòn nan, e tout moun konfyan ke yo kab retounen lakay yo dans la tranquillité, dans le vivre ensemble, dans le respect mutuel. E lapè sa a, li dwe debouche sou on lòt bagay rapid, kote ke fòk Leta panse e avèk de bon pwojè sosyo pou zòn nan, mete lekòl pwofesyonèl, kreye bon jan sekirite pou lòt zanmi peyi a, zanmi nou ki anndan peyi a, kapab vin envesti nan zòn nan, nan twazyèm nan, kote ke pitit zòn nan kapab jwenn travay, paske nou gen yon pakèt bon pwofesyonèl nan zòn nan, nou gen medsen, nou gen avoka, nou gen enfimyè, e gen de moun anndan Vilaj de Dye, anndan Gran Ravin ki gen metye nan men yo, anndan Tibwa ki gen bon metye nan men yo, konsa y a va jwenn kote pou yo ekspoze sa yo konn fè oubyen mete an egzèg, mete an aplikasyon sa ke yo aprann, yon fason pou pitit zòn nan, yo sispann marjinalize yo, pou yo fè nou konprann ke se zam sèlman nou konn manyen pou n montre peyi a, lemond antye, ke moun nan geto yo, nou gen anpil lòt bagay pozitif ke nou kab fè nan vi a. Ok. Ou pale de yon pè dirab. Èske yon vrè pè dirab li va pase pa, egzakteman, pa dezameman? Sètènman, yon lapè dirab l ap pase pa dezarmeman. Lè Leta vini, li vin mete fòs de lòd la, li pran kontwòl sitiyasyon an, li mete bon jan pwojè sosyo nan zòn nan, menm mesye yo w ap wè fò yo depoze zam. Paske ban m di w byen, gen de nèg anndan Tibwa la, anndan Gran Ravin, anndan Vilaj de Dye, anndan Baz Pilat, ki gen bon metye nan men yo wi. Si nèg a konnen ke li genyen yon salè 20 mil goud, 25 mil goud, kèlkeswa jan l ta ye a, nèg a konnen ke lè l fin travay avèk swè l, kòb li nan pòch li, li pral chita nan yon bal bon byè, l ap manje. Nèg a ap santi l pi konfòtab ke l ap viv tankou rat ki nan twou, chak lè yo di l men lapolis pou l kouri. Se paske Leta a pa janm panse avèk sitiyasyon jenn gason, jenn fanm nan geto yo ki fè ke gen anpil jèn ki wè se zam pou yo manyen. Men depi Leta a non sèlman garanti sekirite nou, li mete lapè, epi li enspire konfyans kay popilasyon, kay lòt moun ki vle vin envesti, w ap wè se nèg yo menm k ap mande pou yo depoze zam. Osi senp. Raple nou pakou la e dat mach la. Bon, mach la se vandredi, vandredi k ap 13, e n ap kòmanse bonè bonè, tout moun an blan, e n ap gen moun, tout moun ap vin a ti chèz yo chita nan mitan lari a, moun ap gen asyèt nan men, kiyè nan men k ap frape, epi nou pa gon pakou vrèman, men sof ke nou konnen n ap sou sòl la, n ap atè a, kòm gon pakèt mesye ame ki ka pa ka ba nou posiblite pou n avanse pi lwen, men n ap gade kisa n ap fè, e batay popilasyon an, se popilasyon an, e sa ka rive tou nou rive Matisan, nou rive lavil, paske mesye ame yo pa kab tire sou nou tout on sèl kou, e yo pa dyab pou nou tou, paske nou menm nou pa dyab pou yo, se le vivre ensemble n ap chèche, se serenite, se tout moun kole zepòl, se sa n ap chèche o nivo de twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens. Jodi a nou an wout vè lèzeleksyon selon premye minis lan, Ariel Henry. Donk kisa ou panse, èske nou nan yon vrèman moman pou eleksyon ta òganize, kisa ou panse de sa? Bon, à vrai dire, sou kesyon eleksyon an, m panse ke tout moun ki kwè nan demokrasi toujou kwè ke fòk tout enstitisyon yo ap mache. Nou remake pa genyen palman, sena, depite, aparèy jistis la prèske kraze, pa gen prezidan sèt. Sètadi ke pou nou pa parèt moun ki dwat e gòch kòm moun ki vle demokrasi, se sur ke nou vle eleksyon. Men nou vle eleksyon pa nan klima sa a, pa nan sitiyasyon sa a. Nou vle eleksyon kote ke tout peyi a gen sekirite, gon kalm nan tout peyi a pou tout moun santi ke yo lib paske yo gen sa kòm responsablite sitwayèn, fò y al vote. Men pou moun nan al vote, poutèt on grenn vòt moun nan pa ka se on bal nan tèt l al pran. Fò moun nan konfyan pou moun nan santi l pral vote dans la tranquillité. Se vrè ke nou vle eleksyon, e konsèy elektoral pwovizwa sa a pa enspire moun konfyans, fòk mesye yo panse a sa. E m panse ke se on prezidan tou ki gen dwa pou fè deklarasyon pou li di tout moun nou prale nan eleksyon, konstitisyonèlman. E m panse ke tout bagay sa yo se de kesyon pou nou poze e pou nou panche sou yo. Men kòm jodi a se on koze pwoblèm ensekirite twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens, n ap rete sou li pou nou aksantye n sou li. Aprè lè nou fin jwenn solisyon, n a panse nan kesyon eleksyon an. Men jodi a la nou pa kapab pale de eleksyon pandan ke moun ap mouri chak jou. Pandan ke se des inosan moun ki pa konn anyen k ap mouri. Se te yon plezi pou m te fè ti pale sa avèk ou, Stanley Jean Julien di Luc 65. Bon, se mwen menm ki pou remèsye w e se pa Luc 65, se se Luc 65. Sa di ke se Chemin Lumière Unité et Changement sur 65 fois. Mèsi, se mwen ki pou remèsye.